Soyons heureux, pran pousyè de peureux qui se lasse. Bondye beni nou e mwen salye tout fanatik yo. E kote ki nou pral kite w avèk kèlke konsèy aswè a. Frè m ak sè m yo. N ap li pou ou se nan Sòm 91 e n ap li pou ou vèsè premye a kontinye. Li di konsa, Anba zèl Bondye, moun ki chache pwoteksyon bò kote Bondye ki anwo nan syèl la, ka di, Seyè, se ou ki tout pwoteksyon mwen. Se ou ki tout defans mwen. Se li menm ki p ap kite ou pran nan pèlen, ki p ap kite maladi ki pou touye ou tonbe sou ou. L ap kouvri w anba zèl li, anyen p ap rive ou kote ou kache a. L ap toujou kenbe pawòl li, se sa ki pwoteksyon ou, se sa ki defans ou. Frè m ak sè m yo, jodi a kote ke nou sot fè kout lekti sa pou ou, se nan Sòm 91. Sa li sa l di nou an, moun ki chache pwoteksyon bò kote Bondye ki anwo nan syèl la, ka di, Seyè, se ou ki tout defans mwen, se ou ki tout pwoteksyon mwen, ou se Bondye mwen, se nan ou mwen mete tout konfyans mwen. Frè m ak sè m yo, se bèl bagay li ye lè w gen konfyans nan Bondye. Depi w kwè ou gen lafwa nan Bondye, Bondye li menm l ap tounen yon pwoteksyon pou ou, frè m ak sè m yo. Sa vle di, kote li di konsa, l ap sere w anba zèl li, l ap kache w, kote l kache w la, ènmi an pa ka fè w anyen, kote l kache w la, dyab rasyal pa ka fè w anyen, kote l kache w la, demon pa gen pouvwa sou ou, paske ou pran Seyè a pou pwoteksyon ki anwo nan syèl la, frè m ak sè m yo. Li di konsa, Ka di Seyè, se ou ki tout defans mwen. Ou kapab di Seyè a se li menm ki tout defans ou lè w nan pwoblèm, ou nan difikilte. Non sèlman lè w nan pwoblèm, lè w nan difikilte, men ou dwe di Seyè a se tout defans ou, ni lè sa bon, ni lè sa pa bon. Ni lè ènmi an lage dèyè w, ni lè ènmi an pa lage dèyè w, fò w toujou di Seyè a se tout defans ou. Frè m ak sè m yo. Dezyèm ankò, li di konsa, Se ou ki tout pwoteksyon mwen, ou se Bondye mwen. Ou se pwoteksyon mwen, ou se Bondye mwen. Se nan ou mwen mete konfyans mwen. Sa vle di, pou lemoman, ou pran Seyè a pou pwoteksyon ou, ou pran Seyè a pou defans ou, ebyen se nan li menm ou mete tout konfyans ou, ebyen dyab rasyal pa gen pouvwa sou ou frè m ak sè m yo. Dyab rasyal pa ka fè w anyen paske ou kache anba zèl Senyè a. Menm si lòm ap di l ka fè w, menm si dyab ap di l kapab fè w, men ou menm ki mete konfyans ou nan Bondye a, ou pa bezwen pè anyen paske ou pran Seyè ki anwo nan syèl la pou pwoteksyon ou, paske ou pran Bondye ki anwo nan syèl la pou tout defans ou. Dyab rasyal pa gen pouvwa sou ou ankò. Lè nou ta fè yon koudèy pi devan, li di nou konsa, 1000 moun te mèt tonbe sou bò goch, 10 000 sou bò dwat la, anyen p ap rive w kote w kache a. Paske ou pran Seyè a pou pwoteksyon w, frè m ak sè m yo. Se bèl bagay li lè yon kretyen mete konfyans ou nan Seyè a, lè w mete konfyans ou nan Seyè a, ou pa bezwen pè dyab rasyal, frè m ak sè m yo. Ou pa ka pran nan kout poud ankò, ou pa ka pran nan maji ankò, paske ou pran Seyè a pou defans ou. Ou pran Seyè a pou pwoteksyon ou frè m ak sè m yo. Se poutèt sa mwen menm ansanm avèk ou, nou pa ka jwe nan levanjil. Si n ap jwe nan levanjil, dyab la ap gen pouvwa sou nou. Men dèske nou p ap jwe nan levanjil, nou pran tout bagay yo oserye, n ap sèvi Bondye fidèlman, ebyen dyab rasyal pa ka gen pouvwa sou ou ankò. Paske Seyè a ap toujou la an pwoteksyon pou ou menm frè m ak sè m yo. Se sa k fè mwen menm ansanm avèk ou, nou dwe kenbe fèm nan levanjil. Nou pa dwe pran panik nan men dyab la. Nou pa dwe pran panik nan men ènmi an, paske ènmi an pa ka fè nou anyen, paske nou pran Seyè a pou pwoteksyon nou, e kèlkeswa kote nou ye, Seyè a ap toujou kanpe ansanm avèk nou, paske nou pran Seyè a pou pwoteksyon nou, paske nou pran Seyè a pou defans nou, dyab rasyal pa ka fè nou anyen. Frè m ak sè m yo, se poutèt sa jounen jodi a, levanjil sa a n ap fè a, nou dwe fè levanjil la pou tout tan. Lè nou rive pi devan ankò, li di konsa ou pa bezwen pè maladi. Ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè maladi k ap tonbe sou moun nan mitan lannwit, ni epidemi k ap tiye moun gwo midi. Waw! La, nou vin gen plis konfyans nan levanjil la. Nou pa bezwen pè maladi ki ka tonbe sou ou nan mitan lannuit, ni epidemi k ap tiye moun gwo minwi. Men, paske nou pran Seyè a pou pwoteksyon nou, bagay sa yo pa ka fè nou anyen, frè m ak sè m yo. Se poutèt sa, nan sòm sa a nou sot li a, li fè nou santi ke yon kretyen k ap sèvi Bondye fidèlman, yon kretyen ki mete konfyans li nan Bondye, ebyen, w ap mache nan dife a, anyen mal pa ka rive w. W ap pase kote yo tann poud la pou ou an, anyen mal pa ka rive w. Menm si yo ta fè yon pèdisyon dèyè w, yo pa kapab pran w, paske ou pran Seyè a pou pwoteksyon w, paske w ap sèvi Bondye fidèlman. Men si w ap sèvi Bondye, yon pye deyò, yon pye anndan, kèlkanswa sa ènmi an fè a, l ap pran w, frè m ak sè m yo. Ebyen, jodi a, mwen menm ansanm avèk ou, nou dwe sèvi Bondye fidèlman, nou pa ka sèvi Bondye yon pye deyò, yon pye anndan. Si n ap sèvi Bondye yon pye deyò, yon pye anndan, ebyen se dyab la n ap bay garanti sou nou, frè m ak sè m yo. Paske, si nou pran Seyè a pou pwoteksyon nou, si nou pran Seyè a pou defans nou, nou dwe mache dwat nan levanjil la, frè m ak sè m yo, jan Labib di l la. M p ap fè sa m vle nan levanjil, men m dwe fè sa Labib di pou m fè nan levanjil la, frè m ak sè m yo. Se poutèt sa, mwen menm ansanm avèk ou, nou dwe gen yon konpòteman nan levanjil. Se pa nou pou di nou se kretyen, se lè e pa nou pou n ap di mwen m mache nan tèl legliz e tèl bagay mwen ye, men depi w rive yon kote, pa rapò a konpòteman ou, jan w ap sèvi y ap gentan di, a, frè entèl se yon kretyen li ye tout bon. Frè m ak sè m yo. Ebyen, se poutèt sa, jodi a, mwen menm ansanm avèk nou, nou dwe bay levanjil la valè pou nou menm ka gen valè nan levanjil, frè m ak sè m nan. Nou dwe bay Bondye valè pou nou menm kapab gen valè devan Bondye. Men si nou pa gen valè devan Bondye, nou pa gen valè nan levanjil e nou pa gen valè devan tèt nou. Men dèske nou gen valè devan Bondye, kèlkeswa kote nou ye, n ap gen valè, frè m ak sè m yo. Pafwa, ou santi w dekouraje. Pafwa, lòm nan di men sa l ap fè w. Men n ap di w sa, depi w kwè nan levanjil, lòm nan pa ka fè w anyen, frè m ak sè m yo. Se poutèt sa, mwen ansanm avè w, nou dwe kenbe fèm nan levanjil jiska lafen, jiskaske Jezikri retounen. Ke Bondye beni nou.